Eksplike m sa w ap pale a byen. Di Jeff sispann nan men. M te voye foto sexy ba ou, te kite telefòn ou nan men zanmi w nan. M tande li te wè foto m, depi lè l wè foto m nan, m pa ka m pa vle soti nan tèt li, se avè m sèlman l ap panse, depi l kouche se mwen l wè devan l. M panse telefòn nan e pou ou l te ye, e pa pou Jeff li te ye. Jeff ki di w pawòl ba k ap esplike w lanmou konsa? Jeff di w li wè foto, Jeff di w kòmsi Jeff ap koze avè w? Cheri, di m wi se verite w ap pale a. An Jeff, wi. Silvouplè, di l pa ekri m, Wi, sa w di an se vre. Sa w di an se vre. Sa w di an se vre. Di l pa konn pran de zanmi, di l pa rele m. Sèl sa w ka fè pou mwen, ok? An! Bon, m fin a Jeff, ok cheri, m konprann sa w di a. Mwen konprann tout sa k ap fèt la. E gen de seri de bagay w ap pale la a, se Jeff ki pou di w yo menm. Gen de seri de pawòl w ap repete nan bouch ou la, se Jeff menm egzakteman. E se si Jeff sanble ak pawòl sa yo. E Jeff di pawòl sa yo vre. Madanm ou ansent pou ou, zanmi w ap koze m, zanmi w bezwen kouche m. Ou gen pawòl ou pa ka konnen. Ou wè Jeff, e m konnen gen anpil pawòl w ap di la e Jeff ki di yo. Cheri, pa enkyete w bebe. M ale ok. M ale cheri. N ap rewè ankò. Ban m yon ti lamen cheri. N ap rewè ankò. N ap rewè ankò. Tande bebe. N ap rewè ankò. Mwen menm k ap pale avè w la m pral kot Jeff. M pral moutre Jeff. Ba l nouvèl la pou mwen silvouplè. M pral fè Jeff respekte jèn gason. Ok cheri, mèsi anpil tande bebe. Pa kite moun pale avè w nan lari non cheri. Antre lakay ou tande. Antre lakay ou. Jeff, ou nan batay avè m. Epi nèg li sòt, li egare, li pa konn anyen. Tout sa w di l, li tankou yon timoun piti, ou pran l la, ou vire l la, ou jwenn li. Alò, misyon akonpli wi, tout bagay fini. M jere tout bagay, depi m di w tout bagay fini, tout bagay fini. Jan m wè misye kouri ale la, jan m lage bagay la nan bòl li a, e paske m pa wè yon zam nan men l, sa fè m pa di w e touye l pral touye Jeff. Ok baz, n ap pale. Misye nan banyo? Wi. Ok. Pase men, ou toujou gon awogan men. Non, m pa gen anyen non frè m. Ou toujou tankou jounalis tou, ou toujou ap poze m kesyon tou. Non, kòmsi ou konnen nèg la e zanmi w li ye, kòmsi ou pa ka toujou kòmsi ap vini tou fache bagay men, kòmsi yon nèg k anvi fè mouvman bagay. Efase jou m te fè w prezantasyon m te di misye zanmi m nan. Efase jou sa nan kalandriye w. Eskize m patwon, m pa t konn si w te gen pwoblèm ak misye. Konnen w pa ka vin fè bri nan travay moun yo la menn, w ap fè yo revoke nèg la nan travay la menn. Tande men, w pa ka vin fè bri nan travay moun yo la non. Ou ka pastè, e pa sou preche non. Si w ap preche yon kote anpil moun ap konvèti, paske w preche anpil. Ou rete ou blablabla, kòmsi m pa twò eseye konprann sa w ap di a, paske m pa twò gen pawòl pou m pale avè w menm. Ah bon ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, fè sa w vle. M la wi. M la wi. M bezwen wi menn. Paske se dan w m pral kase, m pap ka fè bri devan kòl madanm m pral kase dan w jodi a. Sa pase misye la menm? W ap poze misye kesyon, misye jounalis li ye. Mwen di w, mwen di w m bezwen w lan. M pral kase dan w m di w. M pral ba w leson. Ey frè m, èske w ka fè yon ti silans? Ou konn ki pwoblèm mwen gen ansanm avè misye? Depi misye fèk kwaze yon fanm, tèt li chalvire. Pa pale de fanm non. M te gentan konprann ou. M te gentan konprann ou. M pa gen pwoblèm avè misye pou fanm. Mwen menm frè m, e talè a m tande l di l pral kote yon fanm, m wè l tounen pi dan. Zanmi, tout sa w t ap di m yo, m te gentan konprann se fanm nan w te bezwen. M te gentan konprann tout bagay. Men kounye a se dan m pral kase. M bezwen fanm nan pran al frè m. Ou konn sa Men fanm mwen frè m. Men fanm mwen, men fanm mwen, men fanm mwen. Ou wè fanm, ban m moutre w. Bon. Ou wè, e kòb mwen fanm mwen frè m. Ou tande fanm mwen. Ou konn sa fè m p ap kase dyòl li devan kòl Mado a la? M p ap pete tout dan w devan kòl Mado a la? Ou gen kote pou al dòmi, kote ti sousou, ti egare, ti bègwè yo bay pou patnè w la? Ou gen la. Ou gentan bliye non mòy. Mòy menm, e mòy menm. Ou gen kay mòy pou al dòmi. Ti sousou, ou gen kay mòy pou al dòmi. Ti grangou. M pa fè bri la avè w menm deyò. Menm deyò, m pa fè bri la avè w. Mesye, m pa ka kite n al goumen konsa non. E, zanmi. Nou kòmanse pale nou. Aranje w frè m. Aranje w. Men misye toujou gon pwoblèm l ap bay. Ou pa ka konnen fanm ap. M ap di sa m fin avè w. M fin avè w. Ou mèt vini, m fin avè w. M fin avè w. Jeff, kisa w al di Deila la, Jeff? Kisa m al di Deila? E pou al koza, e, m pa pale avè w non. E, m pa pale avè w non. Jeff. Sa pa, kòk, ban m di w bagay, sa k pase w menm? W al koza Deila? Misye genlè gon lanp nan mouda l bay. W al bay Deila yon pakèt tripotay sou mwen, Jeff. Ki Deila sa? Zo, zo, zo. Zo, m pa jwe non frè, m tiye moun deja wi, zo m di w sa, m tiye moun deja wi. Jeff, kisa w al di Deila la? Ey. Jeff, wè misye koute. Wè misye. Wè misye koute. Ok. Ok. Ok, m ap tiye w la. M ap tiye w la, e misye. Se misye, m ta ba w leson. M ta ba w leson. E misye, m t ap tiye w la. Non, prezans mwen pa ka fè misye anyen. M fout ou anpil kou la. Prezans mwen pa ka fè misye anyen. M fout nou anpil kou. Nou pa wont, nou de sou mwen nou pa ka fè m way. M ap pare pou ou. Nou pa wont nou de sou mwen nou pa ka fè m way. Ou mèt bay vag ou pa ka goumen baz. Ou mèt bay vag ou pa ka goumen baz. Ou mèt kite misye. L ap vin sou do pye m ankò yon ti chen m ye. Jeff, m ap di w sa m fin avè w. Ti chen w ye. Jeff, m fin avè w. Epi kòb telefòn nan pou ban mwen pita. M fin avè w Jeff. Ti chen. M fin avè w. Misye pran kòb, misye pran tout kòb li dwe w nèt. Pa janm met zago devan pòt lakay mwen ankò. Men m te bezwen lakay ou. M ap touche lòt bwa pita. M ap fout blage kòb atè, kòb telefòn atè a pou ti chen. Wi, e pou li li ye. M ap fout ou yon leson. Wi, wi. E pou li li ye, kòb nèg la e pou li li ye. Bon misye ou bon menm. M pra, m ap, ok, m poko manje, m poko benyen. M ap fin manje, m ap fin benyen, m ap vin goumen avè w. M ap tann ou monchè. M ap tann ou monchè. Nou pa wont, nou de sou mwen. Mwen menm m pare pou ou. Gad sa m fè nou. Gad sa m fè nou la. Gad sa m fè nou. Fanm sa gen pou fè w kriye nou jere zegwi. E sa k pral koze avè l la? Ou bezwen met afè w anndan vant li, ou p ap kapab. Ou pou kò w. Ou pou kò w. M pran kou wi. M t ap ba w yon prensip. M pran anpil kou. Shit, m pran anpil kou. Si n vle fè yon nimewo 2, m ap fè l vit avè nou wi. Shit, m pran anpil kou, anpil kou. M pran anpil kou wi. Kijan w ye? Sa va m la? Wi, m rapid, m pap rete non. M pap fè anpil tan non pitit, pase m pase pou m vin di w m gentan sot wè a kòk la. Li rele m sou pak la m al jwenn li. Li di m mande padon pou m padone l pou m fè Talè, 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 talè. Ban m bagay lan. Èske ou di l ke Jeff t ap koze avè w? An m di w non, l ap mande m padon, m pran pòz m pi fache, li gen madanm, li gen fanm gwòs, m se yon moun ki jalou, bagay sa yo m pa kapab. M di l Jeff, silvouplè bay Jeff nouvèl sa pou mwen. Di l sispann rele m, sispann ekri m pou l di l te wè foto m, li pa, m pa ka soti nan tèt li, li anvi m, li sesi, li bezwen kouche m. Nèg move, nèg fache, o m te gentan wè se poutèt sa l ap ban m konsèy. Ou konn jan kòk ye, depi w pale avè l li tou moute tankou yon gwo yon gwo nonm, tout sa w di l e sa pou l fè. O w mèt ale, m ap vini, m pral kraze misye, m pral sesi, m pral sela. M konnen e sa l t ap fè. M p ap ret anpil non. Mesye ap pede rele m pou bagay kay la. E poutèt sa, m sot kot kòk la, m pase lakay la. Kisa w di l? Ou di l w ap vini? Sa pou m te di l? Bon, m pase la, m di w m p ap ka rete. Ki kòk sa? N ap pale de kòk pita. Kounye a m pral kot mesye a. Al prepare w manmita. Ou pa vin a radyo? Non, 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 non. Ou pa vin a. Oh, oh. M ban m di w. Mete m pi sexy. Kareman. Ou wè lè w rive, ou konn jwèt la. Ou konn tout règ jwèt la cheri. Pase men sou li. Gade m byen, kiyès w ap di bagay sa w la? Alèz, manmi, al chanje w. Mete w sexy epi jere sa. Bon, m gentan pa, n a pale de bagay kòk lan pita. Bagay kòk la pa enpòtan. Alèz. M renmen lè afè m ap regle. Bon bagay. Gade. Wouch! Ti tanga sa fè misye fou nèt. Bòbòt ou byen parèt. Mwen travay mwen, travay. Bon bagay. Men, sa m fè m ale. Lage pye nou. M ale nan finisyon. Kareman. Talè, m ap vin wè w. Kòman w ye? Ya, n ap pase. So, m pral gad kay la. Se vrèman rapid ke sa w bezwen ale la. Ou fatige? Ou t ap mache? Men, m pa ka annik vini, m vin gad yon kay ou vle m antre san n pa fè konesans, san n pa pale. Se pa son bèl ti pitit ou ye. Non, men se kay la ou te vin gade, mèsi. Sa w gen la? Epi vwa w pa sanble sa non, lè m ap pale avè w nan telefòn nan, m pa santi sa. A kisa vwa m sanble? Ou panse se t on granmoun? Anyen, poukisa w ret lwen m konsa? Oh, non. Avanse, m p ap manje w. E ou k lakay ou? Ou vin gade demwazèl. Kijan w te di m ou rele? Deila. Deila? Ok, Deila. Ou renmen non? Avanse. M pa vle w panse m twò. Non, men m pa gen pou m renmen non. E konsa m ye. Kisa w vin fè? Pa kay la w vin gade chouchou? M ap gad kay la men fò w kite m pale avan. Men di m sa w di. M renmen konnen, m renmen mande. Ou gen madanm? M gen madanm gras a Dye. Oh. Se rapid. So, sa n ap fè? Non, m pa oblije ret pou ou, se yon kay m ap montre w. Ou vle n al gad kay la kounya? Ou vle n antre? Ta sipoze. Ou pa vle gade l? M vle gade l. Ann al gade. Oh! Gade. Ann al gade l. Ou tankou timoun piti, ou tankou yon moun k ap manje e djab m ye. Sa m ye? Non, e pa kesyon timoun piti. Non, e pa kesyon timoun piti. Se yon kay m pa rekonèt ou ase pou w annik rete konsa w ap koule sou mwen. Fò w janti. Lè w ap lwe kay, ou pa ka sovaj konsa. Pran ti tann mwen talè. Talè. Gad yon kaka mesye, sak pase fanm nan la? Pou moun vin gade yon kay manyen lap manyen, manzè vin 3 ka toutouni. Kyèt mesye, sa pou m fè? Ala kote limena sa ye la, vin pran kay lan la, li gentan ap banm feeling, talè pou l pa ka peye kay, menm bagay ki te rive Kon Denica pou l ta vin rive m la. M pran leson, madanm mwen twò bon avè m. M ap voye manzè ale. M ap voye manzè ale. Demwazèl. Oh, m panse w bliye m wi. Non, m pa bliye w non. On apèl m te gen pou m te fè, pou m te verifye si m ap ka bay kay la. Bon, lè m rele, non, lè m rele, paske te gen yon moun ki te vin gade l anvan w. Moun nan genlè fè depo a. Sa vle di, li gentan depoze kòb sou kay la. Talè, talè, sa vle di ou fè m peye oubyen m vin la pou granmesi? Bon, m pa t konnen. Sa vle di tan sa m pèdi, yon tan pèdi. Non, si w vle m ka toujou remèt ou kòb Uber a, m pa konnen si sa deranje w. Ou serye? Non, e pa mwen menm, paske m rele pou m konnen. Ou gen kay pou lwe, oke, m deplase, m kite lakay mwen. Tan sa m te ka fè yon lòt bagay avè l. Chouchou, m pa t konnen, paske gen plizyè moun k ap gad kay la. Yo gentan bay deposit, yo gentan sesi, yo gentan sela. Ou pa t ka di m sa, ou te gen nimewo m. Men m pa t konnen, ou wè kounye a m deplase pou m al konfime. Sa deranje w, remèt ou kòb taksi a? M pa gen pwoblèm sa non. Non, mèsi. Sa w ap fè? Ki bò w prale, m ka depoze w? Kraze l. Oh, Monica. Sa w gen? Fache menm. Sa k gen menm? Sa k tonbe? Ou bezwen konn sa k tonbe? Kareman, si m voye w pou mwen, fò m ka konn kisa. M al nan kay la. M rive m jwenn misye. M pran pòz m al wè kay la. Oh, ann antre nou pou n vin wè kay la. M di, sa k fè w bezwen m antre rapid konsa? Fò n fè ti konesans bagay sa yo. M ap pran pòz, m mete m kanpe pou misye wè fòm mwen pi byen, pase ti men sou tete l. M di w gen madanm? Oh, gras a Dye, wi m gen madanm. Mesye a, mesye a pa vle menm kanpe bò kote menm. Alevwa pou l ta kite m manyen l jan m bezwen an. M ap ba l ti je dous bagay sa yo, o l resevwa, o m ap vini. Li resevwa yon apèl, yon moun ki te gentan fè deposit pou kay la, yo rele l, li p ap ka lwe l ankò. Men dan di, li pa ban m okenn ti kote pou m ta antre pou m fè sa m vin fè a. Biko wi. Biko k konsa. Oh gras a Dye m gen madanm. Kilè, pa okipe sou moun nan. Li pran kou l konn kou. Kilè Biko te konsa? Oh gen moun ki gentan fè deposit. M kwè se yon may li ban mwen pou l pa lwe m kay la. Paske nenpòt gason menm si w te jan w te ye a, jan m parèt la, fò l te kite m pase. Non, ou konnen, m konnen w ap jere sa. Men ban m di w yon bagay. Èske tankou tout sa w wè, tankou sa m te pale, èske w fè yo? Èske w byen rive sou yo? Ou bezwen m montre w jan m te fè yo? Ah, Anben ok. Franchman, m nève. Ok. M santi m kra, m manke kraze pòt li a tèlman m fache. Bon pito misye ta aksepte w wi baz. Chache yon lòt fason, m pap rive sou mesye sa ankò. Non pa enkyete w, pa enkyete w, m ap jere sa. E tankou yon moun ki fidèl li pap twonpe mennaj li. Ah gras a Dye m gen madanm. Pa enkyete w, wè m gentan gen yon plan k monte nan tèt mwen. Sa gen yon manyen m konsa, m ap manyen tete l, m rale l nan mayo. Ki men gwo tèt la. M gentan gen yon, m di w m gentan gen yon bagay ki monte nan tèt mwen, m gentan gen misyon pou li. M ap jere sa baz. Nève m soti m. E kòk menm. Pa enkyete w, e kòm tou pita m pral, wè pita la m ap kòmanse. Pandan w mande pou kòk, kòk fenk rele m la. M tande l bat Jeff byen bat. Kòman? Lè al, ou konnen m te rive m di Jeff ap ekri m, li te wè foto m. Jeff ap mande m renmen, oh m pa ka sot nan tèt li bagay sa. Oh oh. Kòk di m li frape Jeff lage atè, te gen yon lòt zanmi, li bat yo toulede a. Oh! Jeff pa nan kay la ankò. Vwala, wè la m fin a misyon sa. E sa m te bezwen, e sa m te bezwen mete yo dozado. Men ti Jeff pa lopital, pou jan l di m li bay Jeff kou sa. E pou l te touye l, touye pou l te touye l. Fò m te la, m te anvi viv sa. Wè lè m te konn pale, wè depi o debi m te di w Jeff sou moun. Ou sonje m te di w sa? L ap di sa vre. M di l te wè foto m, o l bezwen kouche m, li bezwen. Ou konn jan kòk ye. O misye, m te gentan wè sa, misye konsa. Bon oke. Tout bagay bon wi baz. Ou mèt ale wi Deda. M ap jere bagay Biko a wi. Sa pa madanm nan viv a madanm li. Sa pase. Ou jwenn yon moun ki ka ede w a timoun. Konseyè ou ye Deda. Ou menm nan wal di a timoun nan. Ki timoun, timoun ki gentan jete a. Ou jwenn yon moun k ap ede w, k ap oke, k ap pran pòz timoun nan la, l ap okipe l. Bay moun nan vag menn, kite l viv a madanm li trankil. Non cheri, non. Wè, li pa menm konn sa, wè ban m di w. Biko pa menm konn sa k pase, li pa menm konn divinite timoun nan menm. Sa vle di misye kanpe an flanè. Sa vle di l al tou pase tchwè sou mwen vre? Non cheri. An moun nan pa ret sou ou. Ou wè sa m sot fè la, li demoutre w li vle viv a madanm li. Anben mwen menm m ret sou li tou mwen menm. M ap fè l peye sa l fè a. M konn ret sou moun. De la, e kò m di w sa. Si gon moun m renmen e Denica ankò. M pa konn renmen moun. E sa m di w. Si gon moun m renmen ankò e tèt mwen. Ale m ap jere sa. Pita m pral nan bouda madanm li m ap kòmanse bay ti apèl. Valiz mwen m te kite la cheri a ban mwen m pa kite l ankò. M ap jere sa ok. M fin ak tout bagay, m jere tout bagay jan m te Mèsi mamita. M swete tout bagay. Panse menn, panse sa w ka fè si w ap bay moun nan vag oubyen si w pap ba l vag. Dela konnen mwen m pa renmen sa, Dela ap banm vye konsèy, map fè afèm Dela ap dim sa pou m fè. Dela vin twòp mwen, oh m di w m pral fè afèm m baw fon bagay li pa mache mwen map fè afèm. An e konsa Biko vin alè la? Hee tèt chaje. An e konsa soumoun sa vin eklere? M voye kote l, m voye teste misye, misye pa pran. Li sa vle di l damou. Epi tou Dela di m misye ap pale madanm, madanm, madanm. Anben si m pa t retire pitit sa, e konsa Biko t ap pase tchwè sou mwen a pitit la nan vant mwen. Ok. M rele l. Ah bon? Cheri? Cheri, ou poko fin benyen? Alo? Alo? Denika. Ban m di w bagay. Jenika. E pa Jenika, madam. Denika. M pa bezwen konnen. Resepsyonis Biko w ye kounya? Kòmsi w pa santi w wont? Èske w pa santi w wont? Machè lanmèd! Eh! Kalme w. Paske mwen m pa nan di betiz avè w. Bon, afè w ap di w pa nan di betiz avè m nan, m ap redi w li lanmèd ankò. Ban m di w bagay, si w pa t manke yon bagay, m pa kwè w t ap chita pou w ap enmède bouda e mesye marye moun. Pitit nan vant mwen an, li pa pitit ni de, ni twa moun, se pitit Biko l ye. M konn ti jwèt w ap jwe a byen. E m p ap pran ladan l ankò. Ou wè m te pran ladan l yon premye fwa, ou pa bezwen atann ke m pral pran ladan l ankò. Ah bon? Mwen k konsa wi, pou m pa ansent pou yon nèg pou m ap di m ansent pou li. Ou apati de jodi an, nimewo Biko, w ap retire l sou telefòn ou. E li menm tou m pral fè l retire pa w la sou telefòn li. Èske w tande sa m di w lan? Cheri ou wè lè w gade nan mont ou, w ap wè l 50 è. M twouve w trè salòp. Kounye a la pou tèlman dezespere, w ap pran pòz ou ansent pou gason pou ka kenbe gason? Ou panse gwosès ou an ka kenbe yon gason? Ou pa konnen m. Ou pa konn kiyès ki Denika sa fanm Leyogàn pa janm manje anyen frèt. Ou wè map chèche konn kote w rete. Domaj, zòn kote m rete an ou pap ka met pye w la. Paske w trè ba. Ou pap ka met pye w la ma chérie. Ah! M pa a la hauteur pou m antre nan zòn kote w rete a. Mwen menm m gen kote, mwen menm e lafimen m ye, m pa gen kote m vle m pa antre. Lè m fin pale avè w la, se dènye chans ou tap gen pou te rele Biko nan telefòn. Lè m fin pale avè w la wap wè map bloke w e se mwen kap bloke w sou telefòn mari m nan oke. Ti salòp. Bon m pa pale twòp paske lè mwen menm lè m pale plis m santi m fèb lè m pral aji m pa ka pale anpil kòm e sa w di m ap fè w fèmen bouch ou nou pral wè grenn piman an ak po piman an sa k pi pike chouchou. Pa rele sou telefòn sa ankò. Oh. Gad jan. Bon te kwè m te di w bloke Jenica sa sou telefòn li an, apa apa sou telefòn ou, apa w pa t bloke l? Ebyen m bloke l pou ou tande. Pran pòz w ap dòmi, pran pòz w ap dòmi. Gad on kaka. Oh waw se nòs. Ok. Ok bon Biko Fednaelle nou nan menm.